Li fout bon paske fifa mande Ayiti pou yo retire batay Vètyè a sou mayo yo a. Li trè trè bon paske Ayisyen nou 100 prensip. Ayisyen nou 100 prensip. Nou pa respekte lòd, nou vle fè tout bagay jan nou vle. So li fout bon paske fifa deside mete pye l atè pou l fè nou retire batay la sou mayo a paske yo te di nou sa, nou ale, nou fè l kanmenm epi jodi a n ap peye pri a. Sa e sa anpil moun te ka di, sa e sa anpil moun ap di, sa e sa anpil Ayisyen ap di. Bon, mwen menm pou mwen, m wè se pa yon mal. M wè se pa yon mal. M wè mal fifa t ap eseye fè Ayiti a, li vin tounen an byen. Li se pi gwo byen ke fifa te ka fè pou Ayiti nan mondyal sa. Paske pou mwen, sa pi bon ke si l te kite Ayiti jwe avèk mayo a. Si fifa te kite Ayiti jwe a mayo a, enpak bagay sa ap fè a, li pa t ap janm, janm, janm ka fè l. Anpil moun te ka wè l, yo deside y al chèche konnen kisa l ye, bagay. But, kounye a, mayo a, li vrèman, vrèman sèvi bi li. Paske Ayisyen, dèfwa, pa koute, fè dezòd oubyen fè afè nou jan nou vle. Dèfwa li peye wi, li peye. Li trè byen peye kounye a. So, anpil moun, ann al gade sa. Paske enpak li fè kounye a pi gran ke enpak li t ap fè pandan fifa te ka kite nou jwe avè l. Ann al swiv ansanm pou nou wè. Paske gen anpil moun kounye a k ap pale de li, prèske tout lemonn konnen kounye a kisa ki pase Ayiti nan mondyal la, kisa ki pase Ayiti avèk mayo sa ke fifa pa vle kite nou jwe a. So. Demandé à Haïti de modifier son maillot quelques jours avant la Coupe du Monde. Pourquoi ? Ben là, vous le voyez sur l'image, parce qu'il y a une illustration de la bataille de Vertières. Pour ceux qui connaissent pas, la bataille de Vertières, en fait, c'est une bataille qui a eu lieu le 18 novembre 1803. C'est la dernière grande bataille avant la révolution haïtienne, qui a eu lieu quelques semaines plus tard, en fait. On lòt ankò. Oh my God. I'm not even Haitian, and this just pissed me off so bad. FIFA has rejected Haiti's World Cup jersey, saying it's too political. So for the Haitian 2026 World Cup jersey, they have a symbol in the corner representing the Haitian Revolution and the fight for independence, with an image of a man holding up the flag representing their freedom. Mind you, this is their history. This is their history. The FIFA World Cup is saying it's too Gade on lòt ankò. FIFA are forcing Haiti to change their jersey for the World Cup just days before their first game, and the reason why is kinda crazy. As always, to keep up with everything World Cup this month, make sure to drop a follow. But FIFA are saying that Haiti's jersey is too political, and this is the jersey right here. It's a nice blue with a red collar, and the imagery that they're talking about being too political is these figures on the shirt that are holding up a flag, right? You can see it's also on the So I wake up this morning and the first thing I see on social media is that the Polish flag is on the Haitian World Cup kit. You know, I see a bunch of people talking about this. Both my parents are from Poland, so I have Polish heritage, so I'm very interested. There's a bunch of history between Poland and Haiti dating back to the 1800s, so people were like, okay, this is Haiti honoring Poland for helping them out. But then I started to notice some replies that said, well, this is not the Polish flag. Like this community note on X pointed out, the Haitian national team's jersey does not feature the So, bref, sa e tout sa ki genyen sou entènèt la. Tout moun k ap fè videyo, tout moun k ap fè kòmantè. Epi m al gade paj moun sa yo, yo gen anpil follower, yo gen anpil share, yo gen anpil kòmantè. Men se pa yo sèlman, gen yon pakèt, m pa t ka mete tout nan videyo a. Se pou montre nou ke sa enpak bagay sa fè a, li pi gran ke si nou t ap jwe avèk mayo a, paske si nou t ap jwe a mayo a, kèk moun te ka wè l, moun te ka deside al chèche. Men, paske nou pa jwe a mayo a, paske yo fè nou retire sa k sou mayo a, bagay sa a vin eklate toupatou. M wè menm gwo jounal ap pale de li, m wè anpil moun ap pale de sitiyasyon an. Lè yo pale de li, yo pa jis pale de li, gen moun ki al eseye konprann li. Menm si gen anpil moun k ap pale sa yo pa konnen, gen moun k ap di sa se drapo Polòy lan ki sou flag la, ki sou mayo a ke Ayiti kenbe pou l montre solidarite l ansanm avèk Lapolòy, paske Lapolòy te voye. Non, Napoléon te voye Lapolòn pou al ede Franse yo, epi Lapolòn te pran. pa ansanm avèk Ayiti, paske lè yo rive, yo wè Ayisyen t ap goumen vre pou liberasyon, epi Polòn t ap sibi menm bagay la nan men Napoléon, yo deside goumen pou Ayisyen, menm si anpil moun di se drapo a. Men, e pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, e paske bagay la pale toupatou e moun ap chèche konnen istwa, moun ap chèche konnen poukisa yo deside retire l. M wè, lè bagay Vètyè la, lè bagay Vèvè la, anpil moun te pale de li, men li pa t fè bri l te fè, ke sa fè kounye a, li pa t fè bri l ke te sipoze fè a. Bri Vèvè la te fè a, e bri antre Ayisyen e antre nou, nou t ap pale de sa, e antre nou, moun ki kretyen, moun ki layik, moun ki vodouyizan, t ap pale antre yo, ki t ap di, sa pa dwe fèt paske Ayiti se yon peyi layik, tout bagay sa yo. Li pa t fè bri li ta sipoze fè a, men yo te fè, yo pa t dakò Vèvè. Men kounye a, avèk sa, so Ayiti vin jwenn yon lòt chans ankò pou li reprezante nan sèn entènasyonal la ke tout moun ap chèche konnen pou ki rezon. Epi moun ki pa t konn istwa sa a, yo tou konn istwa. Menm si gen moun k ap pale afè pa yo, men anpil moun pa t konnen Lapolòn te ede Ayiti tou. So, moun yo vin konnen l, menm si e pa pou sa. Paske sa m byen konprann, m sispèk e paske drapo a, yo pa t ka mete ble a. Si yo te mete ble a, drapo a t ap on sèl ba. E poutèt sa yo mete blan an. M sispèk e sa. M sispèk e sa, men m wè kèk moun ki di menm bagay la. E paske yo pa t ka mete ble a ki fè yo mete blan an pou yo te ka montre l konsa. But, e, ah, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. So, m ap di tout Ayisyen, yo pa bezwen pale, yo pa bezwen pè paske pou sa k ap fèt la. Paske si li pa t fèt konsa, li pa t ap ka rive kote li rive kounye a. Malgre lè Ayisyen yo ta pral jwe avè l, li t ap pi bon pou nou paske li t ap reprezante fyète, li t ap gen yon pwisans petèt espirityèl oubyen li te ka gen yon bagay li fè pou jwè yo paske yo t ap jwe avè l. Men, li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm paske sa nou te bezwen fè a, li gentan fèt deja. Tout moun ap pale de li, tout moun ap chèche konnen e l ap rive kote l dwe rive a. So, bèl bagay, bèl bagay. Pa tande nou resi peye fwa sa a. So, dèfwa, yon mal vin pi byen ke yon byen. So, se sa m t ap di nou.